bat mwen, li bat mwen jiskaske li fè m yon seri de bagay ke chak lè m ap eksplike yo, dlo ap sot nan zye. Li foure men nan anis mwen, li soti a san. Li foure men nan devan m, li soti a san. Epi pandan m ap bay san, l ap bwè dlo. Li di ba l dlo pou l bwè. Te gen moun ki la, moun yo di mezanmi, men bouboun dam nan ap bay san, men dèyè l ap bay san, pa fè sa Rivyè, pa fè sa Rivyè, pa fè sa. M di wi cheri, men m ap bay san wi. Li di non se pa san w ap bay. M di wi se san m ap bay, gade pou w wè. Li di oh, apa se san l ap bay vre? Ebyen ban m ti dlo, ban m bwè ti dlo. Ok, bonsoir Mesye Azael, m salye w d'une façon spéciale. Mwen se policière Ravelin Samine Frances, issue de la 27e promotion 2016-2017. Mwen afekte Sermicol. Alò mwen te genyen, mwen gen mari mwen, ok, mwen ansanm avèk li e depi 2017 alò nou rankontre akademi epi nou te vin marye epi nou fè 2 pitit ansanm. Ok, nou fè 2 pitit, epi pou yon rezon pou yon lòt, chak jou, chak jou, chak jou l ap frape m, chak jou l ap frape m, e sesi lè l ap frape m yo, mwen toujou al pote plent pou li, mwen toujou al dcpj, gen dè fwa mwen dòmi dcpj, gon lè mwen te gen 4 mwa ansent, mwen dòmi dcpj, lè m dòmi dcpj, mwen gen 2 polisye ki vin chache m, ki fè m al wè dcpj an pèsòn. Chak li bat mwen mesye Azael li toujou di m ke li pa wè lè l ap bat mwen yo. Se sa k fè, lè m te dòmi dcpj an alò, lè m ale kot, lè yo fè m wè dcpj an pèsòn, lè mwen esplike dcpj sa, li di m ke al enspeksyon jeneral paske nòmalman mesye a se polisye l ye, li pa ban m bal, se bat li bat mwen, se marye m marye avè l, la se enspeksyon jeneral ki pou trete dosye sa. Ok, li ban mwen konsèy, an palan de dcpj, li ban m konsèy, li fè m ale enspeksyon jeneral. Lè m rive enspeksyon jeneral, mwen pale, mwen pale, mwen kriye, mwen kriye, paske m te vin avèk tout kò m te gen san, tout figi m te gen mak, m te vin avè l. Epi lè m rive, yo di m ke y ap rele polisye a. Yo pran tout doleyans mwen, mwen eksplike men sa l fè m, yo mande m kòman m fè frape, mwen di se a zam yo li frape m. Tout bagay. Apre yon tan, yon tan, yon tan, yon tan, mwen wè yo pa janm rele polisye a, yo pa janm rele m. Mwen rele l. M di, apa yo pa janm rele w? Li di non, bagay la regle alamyab depi anlè. M di e vre? M di enben mwen menm, men m ap peye po kase yo? M di oke. Se konsa m ap pran baton, m ap pran baton, m ap pran baton, m ap pran baton. Men, nòmalman li gen yon fyèv tifoyid li genyen. Li toujou di m ke gon mis ki preskri, gen doktè ki preskri 14 piki. Li di m se piki l ap pran nan venn li. M di l oke, pa gen pwoblèm. Men, e leswa mwen travay, e de nwi m fè nan travay mwen. Akoz de timoun yo, konnen m vin gen anpil pitit, m gen 3 timoun, kounye a m vin pa ka travay lematen ankò, m pran de nwi nan travay mwen. Pou lematen, pou m ka regle aktivite timoun yo, m pran de nwi. Men, nòmalman, chak lè m al travay leswa, li gen piki yo l ap pran, epi m gon sèvant ki di, m te gen sèvant lakay mwen, sèvant lan di, kòmandan Samim, mesye Rivière toujou gon bagay l ap pran, depi l fin pran l, l ap frape men l nan mi an. M di, e vre? M di oke, pa gen pwoblèm. Demen maten m ap jere sa. Nan demen maten lè m vini, m rele l, mwen di cheri, ou poko fin pran piki lafyèv la toujou? Paske yèswa yo di m w ap pran piki an nan venn ou, ou kòmanse frape tout mi nan kay la. Menm moman mesye Azael, m gon kwafez lakay la, li vide kwafez la atè. Pandan l vide kwafez la atè an konsa, mwen kenbe l, m kenbe l, m di sa w genyen, sa w genyen? Li di, m ap voye sèvant la ale, m ap voye sèvant la ale. E bagay sa m ap di w la, mesye Azael, si dcpj pa t ap fè m mechanste nan kad dosye sa, yo ta pral bò lakay mwen, yo ta pral konn bagay sa yo, e bagay sa yo sou tab bò lakay mwen, tout moun konnen yo. Lè m kenbe l, lè l vle pati nan men m, mwen kenbe l, m di vini, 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 m ap voye sèvant la ale, m ap voye sèvant la ale. Li di m wi, voye l. Le menm jou, mesye Azael, m voye sèvant la ale. Li di m, wi, m ap pran piki an, m te di w sa, li pa t dwe di w sa. M di, enben oke, nou voye l ale, paske l ap mete nou nan diskisyon, men m voye sèvant la ale. Oke. Oke, se konsa. Epi, le 7, le 7 dans la soirée, pou m ka brèf nan sa m ap di a, paske m pa gen anpil tan. Non, non, mwen k pale, mwen k pale, mwen k pale. M pa konn si yo ba w anpil tan, men mwen k pale. Mwen k pale. Non, mwen pa gen pwoblèm pou m pale. M pa gen pwoblèm pou m pale. Ok. Ok. Epi le 7, pou m eksplike w tout sa l te konn fè m. Ok, tout sa l te konn fè m, ke ki rete nan tiwa, nan tiwa lapolis. Ou konprann? Ki rete nan tiwa lapolis. Sa vle di ou pote plent pou li deja nan lapolis? Mwen pote plent DCPJ 1, de DCPJ, lè m fin pote plent, on premye fwa, on dezyèm fwa, mwen dòmi DCPJ, paske li t ap bat mwen, m al kouche DCPJ, m al dòmi, yo prete m yon kabann pou m dòmi nan demen maten. Yo fè m al wè DCPJ an pèsòn, DCPJ di ke li p ap ka arete l paske mwen pa gen san sou mwen, li pa ban m bal, al regle bagay la enspeksyon jeneral. Kòmandan Udmo k ap tande m aktyèlman la, m pa konn si l ap tande m. Mwen rele l an pèsòn, mwen di l ke m ap kite a mesye a paske mesye a bat mwen twòp. Ou konn sa l te di m? Li di m konsa ke piga m al lajistis paske nòmalman tout moun konn gen pwoblèm familyal. Mwen di mwen di kòmandan Udmo a konsa m ap mouri. M ap mouri paske mesye a bat mwen twòp. Li di m konsa ke tounen nan kay la. Se yo. Ou wè tout sa w wè m pran la a, ke mwen vin rete kounye a m ap pran prizon la a, se akoz de yo menm. Kòm nòmalman lè yo te arete m nan, yo te di m piga m pran laprès. Mwen te panse ke Yo di w piga w pran laprès. Yo di w piga w pran laprès. Wi, yo menm menm. Yes, yo di m piga m pran laprès. Si m pran laprès ke bagay la ap anpire. Bagay la ap anpire. Mwen rele kòmandan Udmo a an pèsòn. Mwen di kòmandan Udmo a. E l ap tande m. Petèt, petèt gen dwa se pa li ki nan chèf Udmo a ankò. Paske nòmalman moun ki te nan chèf Udmo a, lè mwen rele l, mwen di l ke mwen pa ka pran baton ankò. M pa ka sipòte ankò. Li di m, bon, oke, m ap fè yon bagay pou ou. Ou mèt tounen nan kay la, depi misye bat ou ankò, vin an pèsòn kote m, m ap transfere l pou ou. Oke, pa gen pwoblèm. Yo jere bagay la amyab avè m nan lapolis. M di pa gen pwoblèm. M di oke, m p ap pran baton ankò. Li sèmante, l di l p ap bat mwen ankò. Men chak lè l bat mwen, li di m ke li pa wè lè l bat mwen yo. M di, enben, si w pa wè lè w bat mwen, sa vle di w gon pwoblèm. M di fò nou wè yon doktè. Li di m non, pa gen doktè n ap wè, bagay, se pa anyen m genyen, se akoz de jan travay la, jan tretman travay la, ou konnen m ap fè 48 è de tan, bagay. M di oke, ban m gade pou m wè si m te ka jere yon detachman pou ou, pou w ka pa travay jan w vle di w ap travay la. Paske chak ou vin sot travay, se mwen w bat. E m bezwen konn sa k genyen. Li di, a, ou pa konn sa m sot pran nan lari a, nenpòt ti bagay ou fè devan m, e pa ou m wè, se moun yo m wè. M di oke, pa gen pwoblèm. Nou jere sa, nou jere sa, nou jere sa. Oke, m pral vin pale w de bagay ki fè vaz la ranpli, ki debòde. Le 7, telefòn li nan men m. Epi m ap gade telefòn li, yon pakèt mesaj. Nòmalman, fi toujou jalou, jalouse de mari yo. Sa se klè. S on nèg mwen te renmen anpil. À vrai dire, s on nèg ke mwen te renmen anpil e mwen toujou renmen. E sesi, si lè m t al pote plent pou li, yo te rele m, yo te rele l, yo te mete nou tou lè de anfas, nou te mete pwoblèm nan, m pa t ap pèdi mari m, m pa t ap pèdi papa de pitit mwen. Paske nòmalman, li te konn fè m mechanste, se vre, men si enstans yo konsène yo te mete nou tou lè de an plas pou te pale ansanm avèk nou, èske kounye a m t ap pèdi mari m? Non, m pa t ap pèdi l. M p ap fè vi m nan prizon paske mwen pa tiye mari m, se inosan m ye. Liberasyon m se youn, men fin libere, al fè edikasyon tout timoun sa yo pou kont mwen. Men se grav. Ou wè jan l ap di? Pandan w ap gad telefòn nan. Ann ale la. W ap gad telefòn nan. Ok, m ap gad telefòn nan. Epi mwen wè mesaj fi k ap voye ba li. Epi mwen rele l. M ale nan machin mwen, m di cheri vin ba l ou. M ale nan machin mwen, m di cheri ki fi sa yo? Mesye Azael, pandan m di ki fi sa yo, m tou pran yon kout pwen nan nen. Epi nen an ap bay san. Menm kote an, lè m fin pran kout pwen an, m tou kouri. M tou kouri, distans pou l fèmen pòt machin nan, ou konprann, m gentan kouri al refijye m ka yon sè m. Li pa wè ki kote m ale. Li pa wè ki kote m ale. Paske se kouri m kouri. M kouri m al ka yon sè m. Men kay sè m nan a 10 minit de lakay mwen, Site Militè. Epi depi le 7 la, mwen kay sè m nan. Le 8 nan maten, 8 desanm, li parèt lakay la. Mwen kache anba kabann nan. E sesi bagay sa yo, mwen di w, si dcpj t ap mennen ankèt, li ta prale a la pwoksimite jan m te eksplike yo a, yo t ap wè tout sa m di yo a. Lè l rive nan kay la, li rantre anba kabann nan, li wè pye m, li rale m. Li di m tounen nan kay la. Mwen di non, m p ap tounen. M di gade kòman w fè san ap tonbe nan nen m. M di wè jan w pete nen m? M di chak lè w fin bat mwen, ou di e pa ou menm. E pa ou menm non, ou di w pa wè lè w fè sa. M di, oubyen m tounen nan kay la, oubyen mwen menm avè w, nou pral Bernamez. M pral wè kisa doktè a preskri w ki fè w ap pran, ki fè w ap plede bat mwen konsa. Li di m, non, se pa sa, se e jan w pale avè m nan, bagay sesi. M di, non, pa gen jan m pale avè w. Men, se nan machin mwen, m rele w, m di w m gon bagay pou m di w. M poko menm fin eksplike w li, ou tou ban m yon kout pwen nan nen. M di, kòman w vle pou m rete nan yon sitiyasyon konsa? M ap ba yon timoun tete. Ou konprann? Epi, se konsa, le 8 lan, mesye Azael, li tonbe bat mwen, li bat mwen jiskaske li fè m yon seri de bagay ke chak lè m ap eksplike yo, dlo ap sot nan zye m. Ki sa l fè? Ki sa l fè? Di bagay la klè non, ki sa l fè menm? Ok, li foure men nan anis mwen. Li soti a san. Li foure men nan devan m, li soti a san. Epi pandan m ap bay san, l ap bwè dlo. Li di ba l dlo pou l bwè. Te gen moun ki la, moun yo di mezanmi, men bouboun dam nan ap bay san, men dèyè l ap bay san. Pa fè sa Ivye, pa fè sa Ivye, pa fè sa. M di wi cheri, men m ap bay san wi. Li di non se pa san w ap bay. M di wi se san m ap bay, gade pou w wè. Li di oh, apa se san l ap bay vre? Enben ban m ti dlo, ban m bwè ti dlo. M di oh cheri, sa se pa ou menm k ap fè m sa. Epi m poum mwen kouri, m al refijye m on lòt kote. Men l pa wè kote m ale a vrèman. Epi menm kote a l tonbe voye wòch nan lakou a. Kounye a l ale. Lè l ale, m retounen, m met on twal, mwen kouri al lopital. Pandan m kouri al lopital, m al Bènamez, lè m soti Bènamez, tout moun ki te nan kay la, li di, a Tamim, pa pran bagay la konsa ankò non, ou mèt al fon plent pou mesye an. Lè m rive, m al fè plent pou li. Kafou Ayopò. De Kafou Ayopò, m te jwenn jij Marjorie, m pa janm bliye sa. Lè m montre jij Marjorie bouboun mwen ansanm avèk dèyè m ki gen pansman ladan l, li di m li p ap ka kenbe sa. Li di m al dwazimen. Mwen gen yon avoka m p ap site non l. Avoka pran m, li mete m sou moto, l al mennen m dwazimen nan OPC Kafou, Kafou, bò Julien Crane. École de commerce Julien Crane. Lè m rive, mwen esplike moun OPC yo sa, epi yo ban m randevou, yo di m y ap arete l. M di, pandan m sou biwo a, m di yo konsa, n ap arete l? Yo di m, wi, n ap arete l. M di, non, nou p ap ka arete l non, paske, non, m mande, èske si nou arete l, èske l ap pran prizon? Yo di, wi, l ap pran prizon, l ap pèdi djòb la. M di non, nou pa ka fè l pran prizon pou l pèdi djòb la non, paske si l pran prizon l pèdi djòb la e mwen k ap pèdi, m pral lage avèk on 2 timoun san papa nan men m, m pa ka fè l pèdi djòb la. Moun OPC yo di m konsa, enben, si w pa ka fè l pèdi djòb la, enben l ap tiye w wi. M di non. M di ban m di w on bagay. M di n ap fè on bagay pou mwen. Swa nou rele l, nou pale avè l alamyab ansanm avè m, ke nou arete l pou nou fè l pèdi djòb la. Yo di, m di konsa ke m al enspeksyon jeneral pou li deja, yo pa rele l. M di se poutèt sa m pran dwa zimen ansanm avèk nou pou nou ka rele l, pou nou pale avè l. Kounye a dam nan di m, bon, w toujou renmen mari w? M di wi, mwen toujou renmen l. S on nèg mwen renmen anpil, s on nèg ki okipe m anpil a pitit mwen. Se yon moun, pou mwen menm, pou mwen menm, m toujou kòmsi m p ap janm jwenn yon moun ki okipe m konsa pitit mwen. Paske nòmalman, sa k bon pou li a m ap di l. Depi l touche, li pot kòb la ban mwen. Li di cheri, men. Se sa k fè, menm kou al fè m tout bagay, depi l mande m eskiz, m di a m pral jwenn kòb mwen, m pa nan kite a mari m pou bagay sa yo. Men bagay la te ase, m pa t kapab ankò. E te renmen ti kòb tou wi, te renmen ti kòb tou. Yè, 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 yè. Kounye a moun OPC yo di m konsa, moun dwa imen yo di m konsa ke si ke mwen p ap fè arete l, fò mwen divòse avè l. M di lè m divòse avè l e timoun yo, yo di m ke y ap fè misye okipe timoun yo. Kounye a la, sa vle di yo vin ban m yon opsyon kounye a la. Sa vle di m pa ka renmen baton pase lajan. Ou konprann? Si nou vin ban m opsyon l ap okipe timoun yo, tout timoun sa yo nan men m. Dayè m gon gran pitit ki gen 15 an. Epi m vin gen 2 pitit ankò. Si nou revoke l, kounye a la 3 timoun pral nan men m pou m fè edikasyon, non m p ap kapab. Kounye a lè yo di m ke y ap fè m, m ap divòse a mesye a, y ap voye kòm li gon kote li ap travay, y ap fè mesye a ban m okipe timoun yo nòmalman. La m vin dakò a sa dwa imen di m. Oke? Epi yo di m pou m vin avèk ak sivil mwen pou nou fè pwosesis lan. Sa di se yon bagay ki pase de an jedi an vandredi, epi yo di m rete, yo menm wi, yo di m rete a kouvè. E si m ap bay manti, e pou dwazimen vin di sa. E ou ka mande enfòmasyon tou. Ou mèt rele, ou mèt rele, ou mèt pale. Non, non, m deja, bon, wè gen enfo ou pa t konnen m pral ba w talè la. M pral ba w talè. Tèlman m ankete. O, ok, dakò. Yo di m konsa ke mwen mèt, mwen mèt, m rete a kouvè. Men, avan m ale, mwen di yo konsa ke li toujou di m konsa depi m kite l, l ap swiside tèt li wi. Madam nan repete m, li di m konsa, yon moun ki vyolan konsa, a 80 pousan chans li p ap tiye tèt li, l ap tiye w, li p ap tiye tèt li. Men, gon detay mwen pa t ba yo, ki vin mwen vin bliye. M pa t janm di yo ke mesye a gon bagay l ap pran nan venn. Petèt ke si m te konn di, si m te di yo sa, yo te ka konprann sa m ap di yo a. Men mwen menm li te vin pase m a loubli, ou konnen m soti anba baton, epi ni anis mwen, ni bouboun mwen ap bay san, e m gen twal sou mwen, epi m te vle antre lakay mwen pou m al repoze m. Ok. Le 12, lè l pral, le 12, lè evènman an pral pase a, mwen gen premye pitit fi l lan ki lekòl B.A.ba kindergarten. Epi, e mwen k al dèyè l lekòl. M al dèyè l lekòl, pandan m ap vini, epi m jwenn pòt baryè lakay sè m nan ouvri. Epi lè m ouvri m jwenn misye avèk ti bebe a nan men l, dezyèm pitit mwen an ki gen 10 mwa nan men l. Epi li di m tounen lakay la. Men ti bebe a ap kriye. Li di m tounen lakay la. M di non, m p ap tounen. M di ou sonje, m di ou sonje m te di w, si pou m tounen lakay la, w ap gen de chwa. Oubyen pou n al, pou w ale kote doktè w ap plede pran piki a, pou w al di m ki piki l ye, nou de a. Sinon m p ap tounen. Li di non, m pa gen piki m ap pran. M di wi. Ou di m w ap pran on piki pou tifoyid, se pa e pa piki tifoyid li ye vre. Paske gon bagay li konn ap mete, li konn ap fè m mete nan de tounen l pou li, yon ti dlo. Li di m ke li pa ka respire vrèman. Li depi l mete ti dlo a, li pase men l ladan l, ou konprann, li pase men l ladan l, epi l dòmi. Li di a ou wè m respire kounya cheri? M di oke, pa gen pwoblèm. M wè depi w fin met ti dlo a, w ap dòmi. Men, piki yo, li pa janm pran yo devan m vrèman. Se ti dlo a l toujou pran de. Li toujou ap fè m mete nan gout nen l pou li. Men m pa, pou wè, ah, m vin pa gade, m vin pa gade ki sa l ap pran nan nen l la, ke m pa ka di ki sa l ap pran vrèman. M pa ka idantifye sa l ap pran. Non, m pa kapab. Kounye a la, lè m fin eksplike l sa, li di m konsa ke l ap tiye tèt li. M di w ap tiye tèt ou. M di bon, chak jou w di m w ap touye tèt ou, e poutan e pa vre. Men, li pran zam nan, li mete bò zòrèy li. Lè l mete zam nan bò zòrèy li, epi l ap pale avèk yon moun anfas la. L ap di moun nan l p ap fè sa vre. Lè m voye zye m, m pa wè ak ki moun l ap pale an. M ap gade, men m ap bay bebe a tete. Tete a nan, tete m nan men m, m ap bay ti bebe a. Epi premye pitit li an, li kenbe premye pitit li an nan men l. Epi li met zam nan bò kòt li. L ap monte, l ap desann a zam nan. L ap monte, l ap desann, l ap pran ti pitit la, l ap monte, l ap desann, l ap gade m. Zye l wouj! M pa okipe l paske se yon bagay l ap fè souvan. Ou konprann? M pa okipe l. Epi se konsa m ap bay ti pitit mwen an tete, m ap bay ti pitit mwen an tete. Kounye a li bo premye tifi l lan. Premye pitit li an, li gen twazan, aktyèlman la li gen katran. Nan moman l te gen twazan, li bo Junaïka, li di cheri m ale wi, s on dènye fwa w ap wè papa w wi. Oh! Pandan m ap bay ti bebe a tete a wi. Pandan m ap bay ti bebe a tete a wi. Epi li chita bò kote m nan. Li di ou p ap tounen avè m? M di m ba w chwa m deja wi pou m tounen avè w la. Se nan moman sa a, mwen gen premye pitit fi m nan k ap antre vin sot lekòl. Premye pitit fi m nan lekòl Lasous. L ap antre vin sot lekòl. Men nòmalman, ti fi m nan toujou ba l kalen, toujou bo l, ou konprann? Epi, ti fi m nan pase, l fè bonswa. Kounye a la l di, li teke m. Pye l sou mwen wi, mesye Azaèl. Pye l sou mwen. Timoun nan m ap ba l tete a. Epi lè pitit mwen an di bonswa lan, epi l teke m. Li di m, cheri, a pa Sanaïka e bonswa l di m. M di wi. M di, lè w sispann bat manman l la ba w kalen l konn ba ou a. Li di e vre? Li di a, m p ap viv ankò. Epi l fè de pa. Li bo ti pitit la, l al tiye tèt li. M tande bri bal la fè bow! Epi lè m voye zye m, m wè mesye a atè a. Menm kote a, m rele anmwey. Ti bebe a nan men m, men gon dam, gon vwazin ki vin parèt, li di, vwazin? M di wi. Li di, sa Rivyè fè la? M di, Rivyè tiye tèt li. Li di, ah! Epi men te gen de moun nan kay la, gen Gen de jenòm nan kay la. De jenòm k ap suiv sèn nan. Mwen aprann ke pandan yo dcpj, sa se yo k di m sa. M di bon, nou wè Eriviè tiye tèt li, epi nou pa ka di nou wè ak de zye nou, nou di se tande nou tande bri bal la. Li di kòmandan Samy, y ap ban m presyon, yo di piga m di m te, si m pa t wè a de je m, piga m di, kisa m ka fè? Bon, si yo arete m mezanmi, m di yo p ap arete w. M di kòman pou yo arete w la? M di bon nou wè lè l touye tèt li a nou di nou pa wè se bri bal la nou tande. Yo di a nou nou pa t ap ka di nou te wè paske se kote nou te ye a e bri bal nou te tande vre menm jan ou menm bagay m di anben oke pa gen pwoblèm. Men mezanmi m ap ba yon timoun tete mesye Azael pi yon lòt bebe 3 zan nan men m swadizan nèg dcpj yo di ke Se pa ni zam mwen, se pa ni zam mesye a son lòt zam. Kot zam sa soti? Men kote zam pa w te ye ou menm? Zam pa m? Wi. Zam pa m te lakay mwen, lakay pèsonèl mwen, lakay kote m marye an. Li te lakay mwen nan dimanch. Mesye a te pote yon lèt ban mwen.